Chers frères et sœurs, chers amis, m salye nou nan non Jezi maten an. Legliz la ka fè mye. Chers frères et sœurs, chers amis, m salye nou nan non Jezi maten an. Mon âme, mon âme, que tout ce qui est en moi, mon âme, et n'oublie aucun de ses bienfaits. Bondye pa fè byen pou nou, chers frères et sœurs? Te m wè moun Bondye fè byen pou yo maten an. Leve men nou anlè. Chers frères et sœurs, timoun nou yo te lekòl, mass shooting nan tout lekòl Ozetazini Damerik, chers frères et sœurs, pa nou yo travèse ane eskolè la sen e sof, se pa sa? Chers frères et sœurs, gen moun maten an ki sou kabann lopital, chers frères et sœurs. Pou moun nan respire, se yon tib oksijèn ki nan nen l. Pou l manje, se yon feeding tube li gen nan vant li. Pou moun nan menm pipi, se yon katetè l gen, chers frères et sœurs. Maten an, konbyen moun ki manje pou kont yo la? Oh oh, pa gen moun ki manje? Konbyen moun maten ki respire san l pa gen yon tib oksijèn nan narin li? Konbyen moun, chers frères et sœurs? Konbyen moun maten ki leve k al pipi pou kont yo san yo pa gen yon katetè, chers frères et sœurs? Bondye pa bon pou nou, chers frères et sœurs? Isi a legliz Filadelfi, nou gen dekwa pou n kriye Ebenezè, Ebenezè, jusqu'ici, l'Éternel nous a secourus. God is good. Ah, m pa tande legliz la. God is good and all the time. God is good and all the time. God is good. Chers frères et sœurs, si maten an, ou pa pami sa k kouche nan glas yo, di gloire à Dieu. Si maten an, chers frères et sœurs, ou pa pami ceux ki ap desann nan latonb, di béni soit l'Éternel. La Bible deklare, il a fait pour ses enfants des choses magnifiques. Psalmiste David deklare nan Psaume 115, verset 17, li di, ce ne sont pas les morts qui célèbrent l'Éternel, ni ce n'est aucun de ceux qui descendent dans la tombe. Chers frères et sœurs, si w vivan maten an, fè lwanj pou Bondye, chers frères et sœurs. Lè m leve maten an, chers frères et sœurs, m gon batman de kè. E si w ta mande m le pourquoi, m pral eksplike w. M leve, kòm dabitid, m priye, epi premye sa m fè m al nan telefòn mwen. M jwenn yon tèks a 6 zè di maten ki di m konsa moun ki t ap preche a pa vini, e mwen k pral preche. I was like, what? That was a so short notice. M di konsa, sa m ta fè la? Premye refleksyon m fè, chers frères et sœurs, mwen di m pral di non. Men ou konn sa m reflechi nan mwen menm? Mwen di si se travay la ki te rele m nan yon jou off mwen, vin fè overtime, èske m t ap di non? M t ap al fè ti kòb sa, chers frères et sœurs, yon kòb m t ap fè jodi ki t ap pase demen. Poukisa pou travay Bondye bezwen pou m fè travay la epi pou m ta refize? Chers frères et sœurs, ou konn sa k fè, ki vèsè k fè m pa refize maten an, chers frères et sœurs? Lamentations 3, versets 22 et 23. Li di, les bontés de l'Éternel ne sont pas épuisées. Ses compassions ne sont pas à leur terme. Elles se renouvellent. Si fidelite Bondye, konpasyon Bondye renouvle mwen chak maten, chers frères et sœurs, epi nan menm maten sa m pral di non a travay Bondye? E si m fin di non, l pran souf mwen? An? Nou pa imajine sa, chers frères et sœurs? Gen pafwa pou nou fè travay pou Bondye, nou bay tout eskiz. E Bondye pa gen chans. Pou nou fè tout bagay nou kapab, tout bagay nou kapab. Men kan e travay Bondye, di yon moun al nan mache, l prale. Di l al lekòl, li prale. Di l al travay, li prale. Di l vin legliz, li di, corona still ap, ah, m pa pran l nan travay, m pa pran l nan lekòl, m pa pran l nan mache, epi se nan legliz la m ap vin pran l. Chers frères et sœurs, gen anpil nan nou, nou chache eskiz. Li di konpasyon Bondye renouvle chak maten. Grande est sa bonté, grande est sa fidélité. Chers frères et sœurs, wa di jenès yo, yo te nan tèt mwen, chante mizèrikòd ou p ap fini. M ta pral chante l, yo gentan chante l, men n ap chante yon sèl kouplè mwen. Nou mèt vini, nou mèt vini, chers frères et sœurs. Mizèrikòd ou p ap fini. Konpasyon Bondye li renouvle chak maten. Li renouvle. God bless. Chè frè e sè, savez-vous, gen nan nou, si mizèrikòd Bondye pa t renouvle, nou t ap mouri 20 ans de cela. Gen nan nou, chè frè e sè, si mizèrikòd Bondye pa t renouvle, nou t ap antere 15 ans de cela. Gen nan nou, chè frè e sè, si mizèrikòd Bondye pa t renouvle, 10 ans de cela, nou t ap gentan fè vwal pou peyi san chapo. Chè frè e sè, gen nan nou, pandan kowonaviris la, si mizèrikòd Bondye pa t renouvle, zo nou pa t ap bon pou fè bouton. Chè frè e sè, Bondye a fè pou ses enfants des choses magnifiques. So li bon pou nou loure Bondye, pou nou ba l glwa, onè ke li menm sèl merite. Chè frè e sè, m ap di mèsi avèk Bondye ki fè chwa de mwen pou m kapab pòtpawòl pou li maten an. Sa fè m se Bondye ki fè chwa de mwen, chè frè e sè. Nan mwa jiyè a, m pa t konn si jodi a m t ap preche. E nan semèn nan ankò, m pa t konn si m t ap preche. M te sipoze nan lòt legliz ap chante nan koral maten an, chè frè e sè. Men Bondye, li te vle ke m la, chè frè e sè. Li te konnen jodi 23 jiyè 2022 a, m ap la pou m kapab pale pou li, chè frè e sè. M di que son Saint-Nom soit béni, loué, exalté, magnifié d'éternité en éternité, chè frè e sè. Non sèlman m di mèsi a Bondye, m di mèsi avèk direksyon legliz la ki m'a cédé la chaire pou m kapab pale o non de Jezi. Chè frè e sè, nou di mèsi avèk tout moun, byenveni a tout moun, espesyalman sè Filo. Nou di byenveni a tout moun ki nan sal la maten, chè frè e sè. E nou p ap pase sou silans nou pou nou pa di un grand merci avèk jèn yo, chè frè e sè. Yo fè yon bon travay nan praise team nan, pa sa? Yo fè yon bon travay à la gloire de Dieu, chè frè e sè. Si nou ta genyen pou nou ta bay mesaj nan yon tit ce matin, nou t ap titre l God knows you. Dieu te connaît. Enben, ann koube tèt nou pou nou kapab priye le Seigneur. Remercié sois-tu, notre Seigneur, notre Dieu, pour ton amour, pour ta grâce manifestée en notre endroit. Merci pour la semaine passée à l'ombre de tes ailes. Ou ban nou opòtinite pou nou vin nan tanp lan, vin ba w glwa, onè ke ou sèl merite. Ta parole est devant nos yeux. Nou pral pale, Senyè, nou pa konn kisa pou nou di. Men n ap mande w kapab debarase nou de lachè avèk le sang. Abiye nou avèk Sentespri w. Pèmèt ke tout sa nou va di va de nature à te glorifier et en retour va beni pitit ou a salut. Tande kri kè nou, padone peche nou. Nou priye o non de Jezi. Amèn. Chè frè e sè, God knows. Oh, oh. Oh, jodi a genlè m pral preche nan le dezè. Chè frè e sè, Bondye konnen w. Ansyen Joel te li pou nou, chè frè e sè, Jeremiah chapter 1, verses 4 and 5. Li di, The word of the Lord came to me, saying, Before I formed you in the womb, I knew you. Before you were born, I set you apart. I appointed you as prophet of the nations. Chè frè e sè, savez-vous, anvan w te fèt, Bondye te gentan konnen w? Konbyen moun ki konnen anvan l te fèt la, Bondye te gentan konnen l? Chè frè e sè, Bondye di non sèlman l te gentan konn kilès w ap ye, ebyen Bondye te mete w apa pou w kapab yon pwofèt de Letènèl. Epi nan vèsè 6 la, chè frè e sè, li di konsa, Do not say that I am too young. Gen anpil lè, chè frè e sè, Bondye voye nou nan yon misyon pou li, ou konn sa nou di? A nou twò jèn. Nou pa jèn pou nou fè lòt bagay yo non, chè frè e sè. Men nou twò jèn pou nou sèvi Bondye. Men Bondye di piga di sa. Li te gentan konn lespri nou, chè frè e sè. Li deja ba nou warning, piga nou di nou too young. E vèsè 7 la, li di konsa, non sèlman li repete sa vèsè 6 la di, Do not say that I am too young. Li di, You must go to everyone that I send you and say whatever I command you. Chè frè e sè, kèlkeswa sa Bondye voye w ale, al fè, e pou fè l. Gen anpil nan nou chante, Kote Jezi voye m prale? Men li voye m Vilaj de Dye. A reflechi, Senyè. E pa sa? E mwen si m fè? Ah, legliz la pa avè m, legliz la pa avè m, chè frè e sè. So nou wè, chè frè e sè, Bondye di, ebyen, kote l voye nou, sa nou dwe fè? Nou dwe ale, epi kisa nou dwe fè? Deklare pawòl ke Bondye ba nou pou nou deklare. Chè frè e sè, savez-vous, gen plizyè fi nan legliz Filadèlfi e legliz Salèm, yo di lè yo ansent, ebyen, lè y al fè sonografi, doktè a di, oh, m pa wè yon timoun nan vant ou non, se yon mas ki nan vant ou, si w mèt retire l, ou mèt jete l. Gen manman yo di, an an, nou gen pitit nou la, ke l se yon mas, ke l se yon monster jan doktè a dekri l la, yo di n ap fè l. Guess what? Lè timoun yo fèt, nou konnen se the nicest kid ou kapab wè. Chè frè e sè, Bondye, li te gentan konnen nou. Anvan nou te nan vant manman nou, li te konn kiyès n ap ye. Chè frè e sè, maten an, lefètke w nòmal, di, Béni soit Letènèl. Gad on koze. Ah, pa gen moun nan legliz la. Lefètke w nòmal, chè frè e sè, di, Béni soit Letènèl. Gen anpil moun ki fèt, chè frè e sè, moun nan manke yon pye. Li fèt, li manke yon men. Gen moun ki fèt, tèt li yon jan. Gen moun ki gen sèvo a, li pa ka itilize l. Chè frè e sè, men si Bondye fè w nòmal, di, Béni soit Letènèl. M te gen yon ti pasyan. Chè frè e sè, m gen yon ti pasyan, m ap pran swen l. Ti pasyan sa, on foumi monte sou li. E si l ap fè mache, l ap di Grèg, m on foumi sou li. Li pa ka menm move on sèl nan dwèt li yo. Konbyen moun ki ka move dwèt yo maten an? Gad on koze. Chè frè e sè, ou konn sa fè w pa konte les bienfaits de Dieu? e paske w ale maten an nan shower a, w ale nan basen w benyen pou kò w maten an. E sa fè w pa konte bienfè de Dye. Savez-vous, chè frè e sè, gen moun ki sou kabann lopital, pou l benyen maten, se yon moun k ap vire l bò, pase twal mouye nan vizaj li, pase. Oh, mwen sèlman konn wè sa, pa vre? Ay, mwen sèlman konn wè sa? Chè frè e sè, gen anpil moun maten an ki ta renmen vin la menm jan avè m, avè w, pou yo ouvè bouch yo. Gen moun si l ouvri bouch li, li pa pwodui son nan gozye l. Mwen m pale la, nou tande sa m di. E pa sa, chè frè e sè? E pa yon gras li merite? Gen moun li gen de zòrèy li maten an, m ap pale la, l pa ka tande sa m ap di, li soud. Gen moun ki gen sèvo l, chè frè e sè, Alzheimer pran moun nan, moun nan menm pwòp pitit li, li pa rekonèt. Moun nan pa konn tèt li, li pa konn sa l ye. A ou menm ou gen bon sans, ou pa di béni soit l'Éternel? Oh, chè frè e sè, nou pran gras Bondye pou granted, chè frè e sè. Anpil fwa nou pran gras Bondye pou, kòmsi ce n'est rien. Men chè frè e sè, on lè lè w pa gen sante ankò, w ap konn enpòtans lasante. Chè frè e sè, menm si w te rich maten an, menm si w te gen dè milyon an bank, savez-vous, si w gen yon sik nan kò w, menm lè w pral mouri, milyon pa ka retire l. Gon doulè ki ka pran m sou chè a maten, menm si m te gen 3 milyon an bank, li pa ka retire doulè a. Chè frè e sè, si Bondye fè w an sante, di béni soit l'Éternel. So, chè frè e sè, la Bible déclare il a fait pour ses enfants des choses magnifiques. Kote frè Jorèl sot li pou nou, chè frè e sè, kote Bondye di l konnen nou, e l di lè l voye nou, piga nou di nou twò jèn. Chè frè e sè, nou pral wè yon jèn maten an ki te akonpli yon gran eksplwa à la gloire de Dieu. E nou tout konn vèsè sa a, nou tout konn istwa sa a, chè frè e sè. M pa pral twò etènize m sou li, men n ap ouvri Bib nou, si nou gen Bib maten an, nan 1 Samuel 17, chè frè e sè. E si nou ta li apati vèsè 17 la, li di konsa, ebyen, Filisten yo, yo rasanble yon kote pou yo kapab fè lagè avèk pèp Izrayèl la, chè frè e sè. Ebyen, lè Filisten yo rasanble, ebyen, nan vèsè 4 la, chè frè e sè, li di konsa, gon chanpyon yo rele Golyat. Yo di nou nèg sa, se yon nèg li, nou wè frè Joël wo, piga di l sa non, m ap di sa tou piti l pa tande. Nou wè frè Joël wo, Golyat, yo di nou misye 9 feet. Frè Jo, ou konn ou rive nan pwen sa? Nèg la 9 pye de wotè, chè frè e sè. Epi li ap ensilte lame de Letènèl jou e nwi. Yo di e sesi li fè sa pou 40 jou. Chak jou l soti, l di, voye yon nèg pou vin batay avè m. Li di, si nèg sa a ka bat mwen, ebyen nou genyen, men si m ka bat li, ebyen m ranpòte sou nou. Chè frè e sè, yo di nou, à la vue de cet homme, tout Israël pran tranble. E pa yon sèl moun non, sèlman wè yo wè nèg sa a, tout pèp Bondye a, gad yon koze, chè frè e sè, tout pèp Bondye a pran tranble. Epi pandan ke pèp sa a ap tranble, chè frè e sè, ebyen nou wè, ebyen David vin rive sou sèn nan. David se yon bèje, yon nèg ki nan bwa k ap pran swen mouton. Yo di nou papa David gen uit gason, men David li menm ki te pli jèn, li ap pran swen mouton. Papa David di David, twa gran frè w yo nan lagè, ebyen m ap voye w al pote ti manje pou yo, epi vin ban m nouvèl kòman yo ye. David di pa gen pwoblèm. David ale, li obeyisan, l al pote manje bay frè l yo. Lè l rive, epi David tande gwo jeyan sa k ap ensilte lame Letènèl. David di, sa m tande la a? Li di, ki ensikonsi sa? Remake m di nou David se yon timoun, chè frè e sè. Yon timoun! Li di, ki ensikonsi sa k ap ensilte lame de Letènèl la? David di konsa, li vle. Gen youn nan gran frè David yo di konsa, ti pèvès sa, sa w vin chache isi a? Tande, manje frè a pot ba li, wi. Epi l ap joure l. O, vin isi a, e lagè, e batay la w vle wè, retounen lakay ou. David di, e si yon moun ta touye gwo nèg sa a, kisa y ap fè pou li? Moun yo di, o, wa di moun ki ta tiye jeyan sa a, ebyen moun sa a, sa y ap fè pou li? Ebyen y ap ba l anpil richès, y ap menm ba l pitit wa a an maryaj, e non plis, moun sa a p ap janm peye taks ankò. David di, waw, sa yon bèl avantaj, wi, chè frè e sè. Se yon bèl avantaj. Men, chè frè e sè, n ap gade pou jan Golyat wo, pou jan Golyat gwo, chè frè e sè, ebyen yo di nou tout moun pè. Lè pawòl la rive nan zòrèy Sayil, Sayil di konsa, Mezanmi, bon, se yon timoun ou ye, jeyan abitye a lagè, nèg la wo l gwo, e li gen eksperyans de konba, yon timoun kou w ye. Granmoun Ayiti ta di w pa w menm ka ko lave je w. Epi kounye a ou bezwen al batay ak gwo nèg sa a, yo di, nou p ap pran chans. Men chè frè e sè, nou konn kisa m renmen nan Bondye, li deklare nan Zakari 4 vèsè 6, li di konsa, C'est ici la parole de l'Éternel adresse à Zorobabel, ce n'est ni par la puissance, ni par la force, mais c'est par mon esprit, dit l'Éternel. Chè frè e sè, batay la pa pou ou, ou pa bezwen kraze kò w. Chè frè e sè, ou pa bezwen pè kisa w gen pou afwonte, men o non de Letènèl, sa n ap fè, n ap taye yo an pyès. Chè frè e sè, lè David konnen se pa fòs li, Ebyen, li pral devan Golyat. David di, Mwen vle pou nou voye m al goumen avèk jeyan gason sa a. Chè frè e sè, Ameriken an ta di sa se yon suicidal mission. Sa yon misyon de swisid. Ou pa byen nan tèt ti gason. On nèg ki gwo nèg, nèg la abitye a lagè, epi ou pral batay. David di wi. Chè frè e sè, David ale, ebyen, lè pawòl la rive nan zòrèy Sayil, ebyen, yo ekipe David pou yo avèk yon seri de gwo rad bagay pou David ka al nan konba. David yon timoun, mezanmi. Gwo bagay yo twò lou. Ti malere a pa menm ka leve pye l. David di, non, non, m pa abitye a bagay sa. Retire yo sou mwen. Se li retire yo sou mwen. Yo retire tout gwo bagay sa sou David, chè frè e sè. David travèse, ebyen, li travèse ak kisa? Li travèse avèk ti fistibal li nan men l, ebyen, li bese nan rivyè a, li pran kèlke pyè. Chè frè e sè, savez-vous, lè Golyat panse yo pral voye yon gwo nèg vin batay avè l, epi li wè se ti David, yo di misye nève, misye fache, misye deklare, misye di si se yon chyen pou nou voye yon ti toto konsa devan. Li di ti toto, konn sa k pase? Li di m pral koupe tèt ou, epi m pral fè zwazo syèl la manje l. Ebyen, kòm Bicha ta di, bay tèt ou madichon. Wè, li bay David madichon an, epi egzakteman kisa k pral rive l, chè frè e sè? Epi sa m renmen nan David, il était jeune, mais confiant en l'Éternel. David di, w ap avanse avèk javlo, w ap avanse avèk lans, w ap avanse avèk gwo epe. Li di, men mwen menm, m ap mache kot ou au nom de l'Éternel. Chè frè e sè, savez-vous, si w ale nan non Bondye, ou pa ka wrong. Si w ale nan non Bondye maten, chè frè e sè, ou pa, you cannot go wrong, chè frè e sè. So nou wè David, malgre l te jèn, se vre, malgre l te yon timoun ki pa t gen eksperyans nan lagè, men l konnen Bondye l ap sèvi a ka ba l viktwa sou ènemi l yo. Konbyen moun nan sal la maten konnen Bondye ap sèvi a ka ba yo viktwa, chè frè e sè? Bondye n ap sèvi a ka ba nou viktwa. Anpil fwa nou pral batay, chè frè e sè, se pa nou pral batay, paske Labib deklare, Letènèl est un vaillant guerrier, son nom est Jéhovah. Chè frè e sè, Bondye ap batay pou nou nan Egzòd 14, vèsè 14, li di rete an silans, ebyen Letènèl ap konbat pou nou, chè frè e sè. Men Golyat, chè frè e sè, santi l fristre, li santi, oh non, yo manke l dega. Li santi kòmsi, e kòmsi yo imilye l. Pou yon timoun konsa, Golyat di, bon, ti bagay sa nan yon segonn konsa, li pral elimine misye, ebyen li pral bay zwazo syèl la manje chè David. Chè frè e sè, m pa konn ki Golyat ki nan lavi w maten an, chè frè e sè. M pa konn ki Golyat ki kanpe devan w maten an. Golyat ou kapab yon bòs travay, chè frè e sè, ki anpeche w viv. Ou nan travay la, ou byen pèzib w ap travay, ou bale, bale a pa bon pou li, fò w rebale. Ou mòpe, l di w non kote a pa byen mòpe, l fò w remòpe. Gen moun nan chè frè e sè, bòs la tèlman rann lavi w enposib, e ou ta kite travay la wi. Men lefè ke se li menm ki ap sibveni avèk bezwen fanmi an, ou resi ou rete. Men lefè ke bòs la tou konnen ou gen nesesite, li pran plezi a fè w pase mizè. Chè frè e sè, gen nan nou se yon vwazen, nou, tout sa nou fè pa bon pou li. Tout jounen y ap rele polis pou nou, chè frè e sè. Gen nan nou se yon timoun k ap bay pwoblèm. Gen nan nou se yon maladi k ap terase nou. Nou depanse tout kòb nou nan medsen, anyen pa mache. Chè frè e sè, kite m di w o non de Jezi se maten, kèlkeswa Golyat ki nan lavi w maten, se pou l tonbe o non de Jezi. Chè frè e sè, si w gen konfyans nan Letènèl menm jan avèk David, David di menm si w gen gwo epe nan men w, menm si w gen gwo manchèt nan men w, men m ap avanse o non de Letènèl. Chè frè e sè, kite m di w, gen anpil fwa, bagay yo, anpil moun atake w, se paske size ou. Moun nan gade w li wè w piti, li di a, entèl se yon piti, m pral ba l dezoklo. Nou wè pèp filisten an ki t ap atake pèp Izrayèl la, yo wè Golyat se yon nèg ki 9 pye de wotè, ebyen yo di ti pèp Izrayèl sa yo pral kraze l. Chè frè e sè, anpil fwa sa yo fè, yo sisite lapè nan tèt nou. Ebyen chè frè e sè, piske w pè kounye a, ou pa ka fè anyen. Menm yon seri de tès, yon seri de elèv al pran, chè frè e sè, yo pa pase. E pa ke l pa konn tès materyo yo non. Li konn yo byen, men lefè ke l gen lapè lakay li, gen sa k vin ba l yon tès anxiety, menm si l chita, li vin panike, chè frè e sè, lè w panike, brain ou freeze, ou bliye tout bagay. Ebyen, gen yon seri de moun pou yo bat ou, yo fè w pè yo anvan, then yo aji. Ebyen, chè frè e sè, kite m di w, lè w gen Bondye avè w, pèsonn pa ka fè w pè. Menm si w wè Golyat te gwo nèg, se vre, li t ap fè chantay li, chè frè e sè, gen yon ti pwovèb kreyòl ki di konsa, lawouze ap taye banda, kisa? Ah ah. Ah e sèl mwen pale kreyòl isi a? Gadon koze. Kisa l te fè Sene? Ah ok. E pa mwen sèlman granmoun, gen granmoun nan kay la tou. So, chè frè e sè, so, lawouze ap taye banda toutotan ke solèy poko leve. Golyat t ap fè tout ransay sa yo li t ap fè a. E paske lòm de Dye a potko arive sur le camp, chè frè e sè. Kan David parèt, chè frè e sè, kounye a nou pral wè les choses ont changé. David di konsa, mwen menm m ap avanse au nom de Letènèl. Chè frè e sè, ki li lè li tan pou nou aprann avanse au nom de Letènèl. Chè frè e sè, nou tande anpil eksperyans ki pase a moun lontan yo. Bondye pa janm abandone pitit li, chè frè e sè. Se eleman sa k pa bon an moun y ap sèvi an, lè pitit li an danje, ou konn sa l fè? Li kouri l ale. Epi lè l tounen, l di, si m te la, chwal mwen pa ta mouri. Men Bondye fè sa? No! Letènèl est un vaillant guerrier, chè frè sè. Lè nou nan konba, Bondye mete nou dèyè l, pase l konbat pou nou, chè frè sè. Men ki Bondye n ap sèvi? Nou p ap sèvi yon Bondye ki di, o si l te la, o si l te la, sa pa la. Non! Lè nou an difikilte, nou sèlman rele Jezi, li kanpe, li pran kòz nou an men, chè frè e sè. Li bon, li vo lapèn pou nou sèvi Bondye sa, chè frè e sè. So nou wè ke, ebyen, David, li avanse, chè frè e sè, li avanse pou l al konbat avèk Goliath. Lè Goliath, m gen enpresyon Goliath di konsa, you know what? M p ap menm al met anpil enèji. Ay, ti bagay sa, paske si yon foumi ta devan yon poul, mezanmi, ki mwayen foumi sa gen pou l defann tèt li la? Li pa gen okenn mwayen non. Pou Goliath, chè frè e sè, ti David, sa, li di si yo te ba l yon òm, petèt yon gwo nèg ki te ka fè de twa minit nan konba, men chè frè e sè, yon ti bagay konsa, Goliath di l pral kraze l. Remake ke vèsè a di konsa, à la vue de cet homme, tout Israël pran tranble. Li pa di yon sèl non. Depi yo wè nèg sa sèlman, li poko menm ouvè bouch li, chè frè e sè, tout moun pran tranble. Men David di, m ap avanse au nom de l'Éternel des armées. Chè frè e sè, David te gen konfyans nan Bondye, e konfyans li nan Bondye ap delivre l. Chè frè e sè, savez-vous, chak moun Bondye geri oubyen Bondye fè yon mirak kèlkonk, li di, ta foi t'a sauvé, ta foi t'a guéri. Chè frè e sè, pou Bondye aji pou ou, il faudrait que ou gen lafwa nan Bondye, chè frè e sè. Fò w kwè nan Bondye. Si w kwè nan Bondye sa, chè frè e sè, li p ap lese w, li p ap abandone w, ebyen Bondye li ap fè mirak. Chè frè e sè, menm jan David te gen pou l ta afwonte Goliath au nom de l'Éternel, kite m di w ce maten, chè frè e sè, kèlkeswa pwoblèm, kèlkeswa obstak, kèlkeswa difikilte ki kanpe devan w maten, chè frè e sè, afwonte l au nom de l'Éternel. E chè frè e sè, kite m di w, si w ale au nom de l'Éternel, chè frè e sè, ebyen la victoire est assurée. Nou pa bezwen konn ki tay yo, nou pa bezwen konn ki size yo, nou pa bezwen konn ki gwosè pwoblèm yo. Kèlkeswa gwosè pwoblèm yo te ka ye maten, chè frè e sè, Bondye nou an pi gran pase tout pwoblèm, chè frè e sè. Pwoblèm yo te ka anpil, se vre. Nou ka pase de moman difisil, se vre. Men Bondye n ap sèvi a, l kapab delivre nou. Chè frè e sè, sa pa nan mesaj mwen maten an, men m pa ka pase pou m pa di l. Gade twa jèn Ebre yo, chè frè e sè. Lè yo rive menm au péril de leur vie, yo di konsa, ebyen nou p ap adore estati w la. Le poukwa? Paske nou gen konfyans nan Bondye nou an. Bondye n ap sèvi a, li kap delivre nou. E yo di, menm si li ta chwazi pou l pa delivre nou, li di nou p ap adore estati w yo. Chè frè e sè, gen moun ki gen kolòn vètebral yo fèm, yo konnen menm si yo nan difikilte, ebyen Bondye y ap sèvi a ka delivre yo, chè frè e sè. E menm si Bondye ta chwazi, chè frè e sè, pou l pa delivre w, rete fèm e konfyan an Letènèl, chè frè e sè. So nou wè ke David apwoche kont Goliath, ebyen yo di nou David, premye ti wòch li mete nan fistibal li, li lanse l, li pran Goliath nan fwon. Chè frè e sè, Bib la pa di li just scratch fwon Goliath non. Bib la di l antre. A men David te gen yon revòlvè nan men l. An? Non, David te gen yon revòlvè nan men l. David frape Goliath, yo di wòch la antre nan skull misye. A men skull nèg sa eponj li te fèt? Non, non, se yon skull papye li te gen. An pou crâne yon nèg di konsa, epi pou David lanse yon ti fistibal. Chè frè e sè, se pa ni pa la fòs, ni pa la pwisans, men se pa mon espri, dit l'Éternel. Chè frè e sè, pandan ke Goliath tonbe, David ale tou piti li ye, li pran epe Goliath la nan fouwo l, li rale l. Sa l te di l t ap fè David talè a, chè frè e sè? Kisa? Kisa? Ba l te tonbe madichon. Kisa l te di? Li di, m pral koupe tèt ou e m pral fè zwazo syèl la manje. Efektivman, chè frè e sè, ebyen, moun yo di madichon bay bèl mò. Oh, oh, gen gran, ok, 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 ok. Gen granmoun isi a, gen granmoun. So, chè frè e sè, nou wè ke li t ap bay David, men sa m pral fè w. Ebyen, David rale epe l, li koupe tèt Goliath, chè frè e sè, à la gloire de Dieu. Savez-vous, chè frè e sè, Bib la di lè pwoblèm yo ap rive, nou pa dwe pè. Gon sòm, chè frè e sè, m pral fini, tout moun konnen m pa manch long. Men jis avan m fini, m pa ka pa pase sou sòm sa, chè frè e sè, ki se le psaume 46. Sòm sa se yon sòm, chè frè e sè, ki bay nou, kòm fidèl k ap sèvi Bondye, li ba nou kouraj. Li di, Dieu est pour nous un refuge. M pa tande legliz la. Dieu est pour nous un refuge, un secours qui ne manque. Oh, e pa pafwa l di? On sekou pafwa lè Bondye, e pa sa? Oh, jamè, chè frè e sè. Se yon sekou ki p ap janm manke nou lè nou nan detrès. Chè frè e sè, tande sa m di nou, advèsè a, lè pitit li nan detrès, li kouri. Lè l tounen, l di si l te la, chwal li pa ta mouri. Men nou menm, lè nou nan detrès, nou gen un secours qui ne nous manque jamais dans la détresse. Il dit, c'est pourquoi nous sommes sans crainte quand la terre est bouleversée. Chè frè e sè, ou pa bezwen pè. Ou pa bezwen pè pwoblèm. Menm si tè a ap sekwe, chè frè e sè, ou pa dwe gen krent paske Bondye, li ap delivre w. Il dit, c'est pourquoi nous sommes sans crainte quand la terre est bouleversée et que les montagnes chancellent au cœur des mers. Il est un fleuve dont les courants réjouissent la cité de Dieu, le sanctuaire des demeures du Très-Haut. Dieu est au milieu d'elle, elle n'est point ébranlée. Dieu la secourt dès l'aube du matin. Des nations s'agitent, des royaumes s'ébranlent. Il fait entendre sa voix et la terre se fond d'épouvante. L'Éternel des armées est avec nous. Le Dieu de Jacob est pour nous une haute retraite. Chè frè e sè, nou pa bezwen pè pwoblèm yo. Nou pa bezwen pè difikilte yo, chè frè e sè. Ebyen, Bondye n ap sèvi a, se pou nou yon haute retraite, chè frè e sè. M pa konnen ki pwoblèm w ap andire maten an. M pa konnen ki maladi doktè voye w ale, di pa gen espwa pou ou ankò. Chè frè e sè, kite m di w, moun ki gen dènye mo a, li rele Jezi de Nazarèt. Menm si doktè kondane w pou mouri, chè frè e sè, men si w konfye nan Jezi, ou gen pou reviv ankò, chè frè e sè. Paske Bondye n ap sèvi a, l konn bay lavi. Menm si w ta mouri, li ka resisite w, paske l te fè l pou Laza. Paske sa l te fè dans le passé, li ka refè l ankò. La Bible déclare, L'Éternel est le même hier, aujourd'hui et éternellement. Li pa janm pèdi pwisans. Dayè, li deklare dans sa parole, tout pouvoir m'a été donné dans le ciel et sur la terre. Bondye gen pouvwa ni nan syèl la, li gen pouvwa ni sou tè a. Chè frè e sè, kite m di w, kèlkeswa sa w ap fè fas avè l, kèlkeswa difikilte ou gen nan lavi w, kèlkeswa pwoblèm ou gen, chè frè e sè, ebyen, Egzòd 15, vèsè 3, li deklare, The Lord Almighty is a great warrior and great in battle. So, chè frè e sè, li di konsa, Jewova, Bondye n ap sèvi a, li se yon vayan gèrye, fò dans le combat, son nom est Jéhovah. May God bless you.